twa deklarasyon ke w fè ke w regrèt? Si w pa genyen, m ka site pou ou. M pa sonje. Ban m youn. Ou pa gen okenn deklarasyon w te fè ke w regrèt? Ditou. Deklarasyon ke fanm dwe kouche a, w pa regrèt li? Kòman, sa m regrèt nan sa? Deklarasyon w te fè anfas prezidan Jovenel yo, ou pa regrèt yo? Kisa m regrèt ladan l? M pa regrèt anyen ke m fè. Tout sa m fè, m ka asime responsabilite m. Ok. Men poukisa yon lè nan yon entèvyou ou te di ke ou regrèt ke ou t al kanpe anfas prezidan Jovenel? Tout, paske nan may mwen se Jovenel ki te bèt nwa, li pa t janm vre. Jan yo te ban m Jovenel la, sa m te konprann de li a e pa sa. Jodi a, pito Jovenel. Jodi a, yon pakèt nèg gen ipokrit yo ekrit ki fè yo pa di pito, ki fè yo pa pran lari pou di pito Jovenel te la. Ipokrizi wi ki anvayi nèg yo. Gon gwoup nèg jodi a ki nan lari a k ap voye Jovenel ale. Se ipokrizi ki nan je yo ki fè yo pa di pito Jovenel te la. Mwen menm m ap toujou di pito Jovenel te la. Jovenel pa t bon non. Men, jan bagay la vin ye la, li vin pi mal. Ou konfese? Wè. M admèt ke m te fè yon erè soti nan lari kont Jovenel. Kisa w vin wè ki te bon kay Jovenel konsa? Jovenel, misye te gon senserite nan langaj li. Men misye te manke moun kote l. Misye te gen pil moun avè l, men l pa t gen moun kote l. Se sa ki cho misye. Jovenel te gen pil moun avè l, men l pa t gen moun. Li te gen moun kote l, li pa t gen moun avè l. Se de bagay diferan. Gon pakèt moun bò kote w, men youn pa avè w. Jovenel chaje moun ki antoure l, men l pou kò l. Se youn nan rezon ki koz misye echwe. Yo di w konn fè mirak. M ka wè, m temwen. Si lè Jovenel te mouri a w te jwenn okazyon w te sou kadav la w t ap reveye l? Sa pral depan konfyans li. Mirak pa fèt. E pa mwen ki fè mirak yo. Se kwayans moun ki anfas mwen an ki koz mirak la fèt. Mirak pa fèt de pwòp gre w, ou menm antanke pwofèt. Se moun ki kwè nan ou a mirak la ap fèt sou li. Ou wè depi moun nan kwè nan ou, nenpòt sa w di, li mache. Ann di Jovenel te mouri. Depi l te kwè nan mwen, li t ap leve. Ok. Ou te ka leve l? Depi l te kwè nan mwen. Ok. Kisa w ka fè pou peyi a la antanke pwofèt? Kisa w fè deja? Èske peyi a kwè nan mwen avan? Si yo pa kwè nan ou, poukisa? Kòve w fè. Depi pa, depi pa kwayans moun nan. Kote, pase kote kè w ye la trezò w ye. Ou konprann sa m di w la? Kote kè w ye la trezò w ye. M konte fè yon jèn nasyonal. Fè yon bagay pou peyi a. M se prezidan yon federasyon ki gen pli ke 5000 pastè. Nou konte fè yon bagay pou peyi a. Men pa dat non m ap batay la pou m jwenn yon kote la pou m te ka fè. Bon, m bezwen fete 50 jou aprè Pak, m poko ka jwenn yon espas pou m fete l non. Nou poko ka jwenn yon kote ki ka resevwa 5000 legliz non, Ayiti. Sof stad la. M pral desann nan stad la avèk moun yo. Kote n ta jwenn yo y ap mande n konbyen mil dola men ki kòb nou pa posede wi. Atò ti legliz sa n gen la, m fè 3 zan yon legliz fèmen, m fenk ouvè l. Kote m pral jwenn kòb pou m al peye yon espas pou m fè 50 jou aprè Pak? Bon menm tande m pèdi prèske, menm pèdi 50, menm prèske pèdi tout fidèl yo la. Si Biden nan pa kanpe la, m pap gon fidèl k ap rete. Nou ka vin la e bon yo jwenn sèlman. Ou swete Biden nan kanpe? M pa swete l kanpe. Ou pa swete fidèl ou yo ale? E m swete yo vwayaje pa pati. Poukisa? M swete fidèl mwen vwayaje paske vwayaje se yon eksperyans. T ap gen plis dim tou. Hein? T ap gen plis dim tou. Se yon eksperyans, vwayaje se yon eksperyans. Men lè w pati w ale nèt. Ou vwayaje, ou moute avyon, w al vizite, ou petèt ou gen yon djòb laba, w ap travay, ou ka vini. Men al fè 2 zan deyò. Gen rive laba k ap tou marye. Gen moun ki tou fè kou ak di Ayiti p ap janm wè yo ankò. Ou konprann sa? M chwazi 30 moun ki poze prèske menm kesyon pandan plizyè live ke w fè. M ap eseye rezime kesyon yo konsa pou nou. Anpil moun ret kwè nan live ou ke ou plis zanmi fi ke gason. Poukisa? M zanmi fi, m pa gen zanmi, se sa avan tou. Men w plis pale a fi ke gason? M pa gen zanmi ditou. M se moun ki viv inik. Tout moun se moun. M pa janm, dayè, pou w gen zanmi fò w konn bwè kleren. M pa bwè alkòl ditou. M pa janm nan klèb a nèg. M pa janm, pa gon moun ki janm kontre m nan lari pou yo di m yo wè m avèk yon fanm. Pa gon moun ki janm kontre m nan lari pou yo di m te wè Akinson tèl kote, ou pa ka wè sa yo de mwen. M pa bwè tafya, m pa nan zanmitay, m pa nan klèb a nèg, m pa nan anyen avèk nèg. Se sot nan la, sot legliz m antre lakay mwen. Pou yon nèg di w li te konnen m, m zanmi fi wi, moun lakay mwen yo, men pa lari. M pa gen kolòn nan lari. Ou konn non sa, Teyila Jean Pierre? Non. Se yon ansyen mennaj ou. Non. L ap viv Etazini. Li te antre isit, li di ke li te renmen avè w. Non, e pa vre. E pa vre. Konbyen mennaj ou gen sou madanm ou? Mwen menm? Kèl kesyon, mesye. Sa se yon kesyon pyèj? Bon kesyon. Hein? Bon kesyon. Konbyen mennaj gen sou madanm mwen? M pa kwè m gen mennaj sou madanm mwen non. M pa kwè sa non. Madanm mwen pou m ta mande. Fè ti ka yo pou mwen paske si l pa janm fè jalouzi. Madanm ou dakò? Kisa? Sa l dakò kisa? Kisa w vle l dakò? Pou m gon mennaj sou madanm mwen? M panse kèlkeswa jèn gason ki nan laj mwen, konn sa m ap di a. Depi yon nèg gen 2 fanm w ap mouri pòv. Yon nèg dwe sipoze gon sèl fanm. Depi w gen 2 fanm, Ayiti w ap viv la. Depi kèlkeswa kote w ap viv nan mond lan, depi w gen 2 fanm w ap mouri pòv. Ou dwe gon grenn moun nan vi w. Ok. Se yon grenn moun ke nou gen pwojè. Ou fidèl. Lè w pale de fidèl kisa w di? Ou pa ko kouche okenn lòt fi sou madanm ou, pandan w avè l? E si m fidèl, èske m poko kouche yon lòt fi sou madanm mwen pandan m avè l? Èske m fè sa? M pa kwè m fè sa non. M pa sonje ke m fè yon bagay konsa. Ou konprann sa? M pa sonje m kwè m fè sa. Paske m te, m se yon moun ki, jou m ta fè sa k rele enfidelite nan vi m, madanm mwen dwe mouri. Sa nou konprann enfidelite a, ki rele enfidelite a, se li nou atribye ak peche. Enfidelite se lè w pa ka okipe madanm ou pou yon lòt fanm. Se lè w te di madanm ou nan maladi, nan lanmò, nan sante, w ap ba l tout bagay, epi w al pran lòt fanm sou li, lè sa w fè enfidelite. Si w kite madanm ou ap viv mal, grangou, nan mizè, pa gen touni, pa gen manje, w al pran lòt fanm, lè sa w enfidèl. Ou konprann sa m di w la? Men si madanm lan ka manje, l ka bwè. Si, e pa mwen menm non, si yon nèg ka gen madanm li, li ka ba l manje, li ka ba l bwè, li ka abiye, li ka tout bagay pou li, li pran yon lòt fanm ki pa deranje sa l ap bay madanm li, pa fè enfidelite non, li peche. Kounye a, si w te mande m si m peche, m t ap di w wi m peche, men m pa janm fè enfidelite nan vi m yon jou. Ok. Stéphanie, ou pa konnen l? Stéphanie, fò w ta ban m sinyati a, m chaje Stéphanie legliz mwen. Ou pa sonje Stéphanie? M sa chaje moun ki rele Stéphanie. Fò m ta konn ki moun ki rele Stéphanie, fò m ta konn sinyati l. Valè moun ki rele Stéphanie. Ou pa sonje madanm ou te fè w jalouzi pou Stéphanie? Madanm mwen pa janm fè jalouzi pou mwen. Ok, l te pale avè w? Madanm mwen poko janm, janm, janm fè sa k rele jalouzi. Pase m pa ba l espas pou l fè jalouzi. Pase si m marye a yon fi e madanm mwen l ye, m pa ba l espas pou l fè jalouzi. Kòm jalouzi pou kisa? Pou yon fanm fè jalouzi, fò l wè enterè l an je wi. Fanm fè jalouzi lè l wè, lè l sispèk enterè l an je. Men si enterè l pa janm an je, kòman l pral fè jalouzi? M pa pral pran sa madanm mwen gen pou m pot ba yon lòt moun. M pa pral kite madanm mwen ret nan lari pou m al anfème kay pou yon lòt fi. M pap kite madanm mwen grangou pou m al ba yon fi manje. Ou konn sa m di w la, madanm mwen pap janm ka fè jalouzi. Men m di w m poko janm fè enfidelite nan vi m. Jamè ma vi.